E lakou a ye la a. Se sa genyen prezidan, ansyen prezidan peyi an, René Préval, ki avèk madanm ni Elisabeth Préval, ki yo menm deja rive nan nivo Palè Nasyonal. Fòk nou note yo te nan palman ayisyen an pou premyè etap seremoni jodi an. Ou t ap pale talè a, Hervé, de plizyè delegasyon e nou genyen tou soutyen ekran Premye Minis Jean Max Bellerive. Se des salutations d'usage e anpil nan envite yo gen prezidan chanm depite an e se vis prezidan de l'Assemblée nationale, l'honorable député Saurel Joissainte, ki gen tou pre li prezidan Asanble Nasyonal lan, senatè Jean Rodolphe Joisil, ki te pase echap prezidansyèl la a prezidan Michel Joseph Martelly. E la, des membres du corps diplomatique, des membres du gouvernement, ki yo menm fè deplasman nan okazyon seremoni envestiti prezidan Michel Martelly e prezidan sòtan an, ansyen prezidan peyi an, René Préval, ki ap pwofite okazyon pou salye envite sa yo anvan l al pran plas li pou l al asiste a Tedeyòm tradisyonèl lan. E n ap ret tann kouwè li la rive nan palè a nouvo prezidan Ayiti an, mesye Michel Martelly. Nou t ap pale talè a de delegasyon yo. E lòt envite ki yo menm pran plas yo, des grands commis de l'État, hauts dignitaires et le corps diplomatique ki reprezante. Vwala, sa se prezidan dominiken an, mesye Leonel Fernández de Reina, jan w t ap anonse l talè a, Hervé, ki ap patisipe nan seremoni sa a. E n sonje, aprè Michel Martelly te fin eli prezidan, men l te fè deplasman l t al an Repiblik Dominikèn, kote l t al envite chèf leta dominiken nan seremoni jodi a, e mesye Fernandez te deja anonse l ap la, e nou gen la sou ti ekran prezidan dominiken an, Leonel Fernandez, k ap salye ansyen prezidan peyi an, René Préval, e la li pral gen pou l pran plas li nan lòj ofisyèl la pou l patisipe nan Tedeyòm tradisyonèl lan k ap swivi de diskou prezidan Michel Joseph Martelly. E la nou sou pelouz Palè Nasyonal, kote Jean Hervé Dorsainville ap di la, nou pral demare avèk Tedeyòm nan. E la se imaj ansyèn katedral la, reyalizatè. Hein, Hervé? Lye kote ke nòmalman Tedeyòm tradisyonèl la ta dwe bay, men seyism 12 janvye a te detwi moniman kiltirèl e istorik sa a. Donk, prezidan Martelly ki rive sou tou prè, tou prè, ki deja nan lakou palè a, e ke nan yon moman trè kou, li pral gravi otèl, li pral gravi stand ofisyèl ki prepoze pou resevwa li. Prezidan ki pral asiste a Tedeyòm ofisyèl sa a, ki pral chante. Men li, prezidan akonpanye de madanm li, de pitit li yo, avèk yon gran sourir, li pral monte stand ofisyèl la pou ke kapab kòmanse twazyèm faz seremoni envestiti jounen 14 me a, kote ke li ap salye yon dignitè de legliz, yon dignitè de legliz, e osi nou remake Monsenyè Archevèk Guy Poulard ki ap salye prezidan an. Donk, nan yon ti tan ki pa twò long, Lindor, nou pral kapab swiv avèk telespektatè yo, avèk oditè yo, Tedeyòm tradisyonèl. E nan kèk minit ankò, se pral selebrasyon ekaristik lan. Dekò la byen plante e RTNH ansanm avèk tout lòt stasyon ou branche k ap pèmèt ou swiv evenman sa a, ap asire l ke n pa rate anyen, ke n pa pèdi anyen e pote pou ou kèlkeswa kote w ye tout sa k ap pase jodi a, jodi samdi 14 me a. Talè n t ap eseye gade avèk ou yon ansanm de 14 me e la dat sa a ki se yon dat definitivman istorik, Hervé Dorsainville, gon ansanm devenman ki rive e anpil nan evenman sa yo se prestasyon de sèman de prezidan e jodi a se yon nouvo prezidan ki pran fonksyon 14 me 2011, prezidan Michel Martelly ki ranplase ansyen prezidan René Préval. Tedeyòm tradisyonèl lan se pral tousuit, zanmi telespektatris, zanmi telespektatè, oditris, oditè. E la se timoun prezidan Michel Martelly yo nou genyen sou ekran an, ansanm avèk premyè dam nan. E la se tout dispozitif yo ki pran e ki kontinye ap pran, nèspa, pou nou rive a mès la, mès ki pral chante nan okazyon envestiti 56èm prezidan Repiblik Dayiti an, e prezidan Martelly k ap salye e selebran yo, yon ansanm de prèt, nèspa, ki yo menm pral patisipe nan selebrasyon ekaristik sa a. Telespektatris, telespektatè. Vwala. E la genyen ansyen prezidan René Préval ki deja li menm prezan, ki sou plas e ki kontinye an konvèsasyon avèk dè envite ki yo menm fè deplasman. Prezidan Martelly k ap dirije l nan lòj ofisyèl la, Hervé Dorsainville. E la sa moutre nou seremoni an, Te Deum nan, li pa twò lwen pou l kòmanse. RTNH, samdi 14 me 2011, ki make rive sou pouvwa a prezidan Michel Joseph Martelly. E jan n t ap di lan, l ap dirije li vè lòj ofisyèl la pou l al pran plas li. E tout dispozisyon yo deja pran, jan n ap swiv li la Hervé, pou selebrasyon li menm li kòmanse. E foul la ki ozabò di Palè Nasyonal ap aklame, ap aplodi rive nouvo chèf leta ayisyen an, Joseph Michel Martelly. Hervé Dorsainville. E se kri ak aplodisman popilasyon an ki mase devan griyaj Palè Nasyonal la. Pandan se onè prezidansyèl la, jis avan ke prezidan an monte sou stand ofisyèl la, n ap lèse w swiv. Jounen 14 me, envestiti Michel Joseph Martelly, 56èm prezidan Repiblik Ayiti. Donk, nan yon moman trè kou, prezidan ki ap dirije l sou stand ofisyèl pou l al pran plas li. Kote ke klèje legliz la, legliz katolik, pral òganize Te Deum tradisyonèl pou sikonstans lan. N ap remake manm pwotokòl Palè Nasyonal, Primati epi Ministè Afè Etranjè ki te pati prenant nan preparasyon jounen envestiti sa a pou te pèmèt chèf leta Michel Joseph Martelly fè prestasyon sèman an. Nou remake akolad, salitasyon ant prezidan Martelly, omològ li Leonel Fernandez, ki tou salye madam Sophia Martelly. Yon salitasyon d'usage. Prezidan Leonel Fernandez ki reprezante Repiblik Dominikèn, peyi vwazen, men yon peyi d'enpòtans nan kad relasyon bilateral ant Ayiti avèk lòt peyi. Se dayè peyi ki pi prè nou. Se tou peyi nou fè plis, antouka anpil echanj komèsyal, echanj travay avèk yo. Li rete pou Ayiti tire plis benefis de mache sa a. E lòt peyi nou gen tou prè nou se peyi CARICOM yo. Peyi CARICOM yo. Lakay se linyon fè. Lakay se linyon fè. Pour le pays, pour les ancêtres, marchons unis, marchons unis. Dans nos rangs, point de traître, du sol, soyons seuls maîtres. Marchons unis, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres. Marchons, marchons, marchons unis. Pour le pays, pour les ancêtres. Pou Ayiti ak tout zansèt yo, se pou n mache men dan la men. Nan mitan n pa fèt pou gen trèt. Nou fèt pou n sèl mèt tèt nou. An nou mache men dan la men pou Ayiti ka vin pi bèl. An nou, an nou met tèt ansanm pou Ayiti, lan non tout zansèt yo.